Ok? Li Washington deja, Ameriken yo gentan kòmanse ap fè, e yo gentan ap flite tout forè yo pou yo ka evite e pou li two pwopaje, pou yo ka wè si yo kapab konbat li avèk tan pou l pa fè twòp dega. Men mezanmi, se yon bagay ki vrèman danjere e nou pral pataje l ansanm avèk nou pou nou ka wè de kisa m ap pale nan. Ok? N ap tounen talè. N ap gade nan ti videyo a, kòman l pran rat lan, li pran li fè l. Se yon bèt, depi l pa jwenn pitit li pou l, depi l pa jwenn vyann pou l manje, li manje pitit li. Èske w konprann? Sa vle di fòk nou pran prekosyon. E depi l pran ou, li mòde w dèyè tèt, li mòde w nan zòrèy. Ou konprann? Epi li gon venen ladan li, venen a lè l pran li. Li tiye w, se kesyon de minit, segond pou li tiye w. Èske w konprann? Pa gen vaksen pou li, pa genyen medikaman, pa gen chans pou rive lopital. Ou nou wè jan epidemi an ye an, nou ka gen chans pou nou rive lopital, nou kapab sove lavi nou, nou kapab pran te sa li menm li pa bay chans. Se sa k fè nou evite ouvè fenèt nou, evite kite pòt lakay nou ouvè, men lajè, ou konprann? Lè nou ap antre, fòk nou toujou revize chanm nou avan nou dòmi, tou sa, paske li gen dwa antre, li kache yon kote kèlke pa nan kay lan. Fòk nou trè pridan avèk sa. Anplis de sa, nou pral wè imaj yo, lè l fin mòde w, kòman l fè. Ou pral wè lòt videyo a tou, li vole, se yon bèt ki vole li ye. Li kapab antre, epi l kache nan nenpòt ti toutou l kapab antre. Se yon bèt ki mezire 4 santimèt, sa vle di, se pa yon jwèt, li pèfore menm gwo djakèt, li kapab antre ladan l. So, trè pridan, fòk nou make sure ke tout bagay nou ok, nou pa ouvè fenèt si n ap sòti, nou pa kite fenèt nou ouvè pou lè kapab antre. Fòk nou pridan, mezanmi. Dakò?